Sa k gen la, sa k gen la? Bon, m anreta m. Ah. Nou lage nou, papa. Sa k rive menm? Beke, m poze, m poze. M prese la menm, m prese. Paske kote Sa w gen prese a? Bon, w ap sot avè m, ou prese menm. Mwen, m gentan soti la menm, bagay sa yo. Malgre ou fè m mete kat mwen, m poko konn kote m prale. Non, bon, ou pa konn fè m sot avè w tou? Konn soti, m toujou konn di w kot n ap prale avan menm. Ou deja konnen depi n ap soti se ou djèdjè n ap fè, pa vre? Ebyen. On ti mennaj m pral wè la menm. Ti mennaj ou pral wè? Wi, m oblije fò w ale avè m papa, ou konn. Ou pa ka pral wè mennaj menm se bò wout lakay mwen ap fè men sa k pase la. Non monchè. Oblije menn, sa ka rive, ou konn pase yo men bon. E ou konn bagay kòman yo ye menn. Di m, di m. Bon, m fenk gon ti mennaj la menn, m pa ba w manti man, se anfòm menn. Anfòm. Kisa k ap pase la? M pa konprann. Kisa menm? Yo, m fè w vini avè m yon kote menn. Sa w ap fè m la? Ou wè lè men nou di m met Ok, sa l ye pou ou menm? Sa l ye pou ou? Mennaj mwen menm. Eksplike m sa misye ye. Kòman eksplike w la? M pa konprann. Sa l ye pou ou? Deplase m devan baryè a. Yo, m pa konprann non. Ki bagay misye ap bay la?